m te mal, nou pa wè tout zo m, nou ka kontwole tout zo m, tout zo m nèt wi, parèt nan foto. Jan n ap gade a la, sa a se sexy baby, ok? Lonbrit mwen te pèse, m potko fè pitit, lè mwen te piti, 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 piti anpil. An nou gade videyo sa a ansanm avèk mwen. Hey guys, kòman nou ye? Mwen se Sexy Baby. Jodi a mwen vini avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Jodi a nou pral wè kòman Sexy Baby te tou piti, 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 epi kounye a men Sexy Baby jounen jodi a. Yes, m ap pale lè m potko fè pitit. Non, m potko fè pitit. Avan n kòmanse, m ap mande ou menm ki ap gade m kounye a la, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la pou mwen silvouplè. E ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, byenveni sou chanèl la. E mèsi, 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 mèsi anpil, anpil, anpil. Si w poko mande zanmi w, fanmi w pou abòne avèk chanèl la, fè sa pou mwen jodi an la menm. Mwen t ap kontan anpil, anpil, anpil. Fè tout ras ou nèt abòne. So, an nou kòmanse. Premye foto nou wè n ap gade la, foto sa mwen te fenk rantre Pòtoprens pou mwen te vini Ozetazini. Foto sa n ap gade zye men gwosè ladan li, chak ane mwen toujou gen yon boul monte nan zye m, se swa l bò dwat oubyen l bò goch oubyen l bò goch oubyen l bò dwat. M pa konnen sa k t ap pase mwen, but depi mwen vini isi, sa pa janm fèt ankò. Mezanmi, moun mwen montre foto sa yo di m sanble avèk ti gason m nan. Ok. Ok, foto sa, jan nou wè m nan, se yoga mwen t ap fè. Lontan, se konsa m toujou fè yoga. M kouche, epi m ap leve kò m anlè, fè yoga, fè yon seri de move ansanm avèk kò m. Se konsa mwen toujou, toujou, toujou ye avèk kilòt, avèk soutyen. E pafwa tou, toutouni! Toutouni, toutouni nou konnen an, mwen konn ye lè mwen ap fè yoga. So, lòt foto sa, woo! Ou wè lè sa, pa gen ti fanm ki te believe ke l te sexy konsa. M te santi tankou, wow, se mwen menm ki te pi bèl nan mond lan. Nan foto sa ou wè n ap gade a la. Jan m poste, m toujou ap poste konsa, but m pa konnen sa k t ap pase mwen lè sa, m pran abiman sa, m al nan yon fèt, kòm nou konnen Philadelphia se yon kote ki fè frèt anpil, so mwen pran bòt mwen, m mete nan pye mwen, m pran abiman sa epi m pati. Bon pou mwen menm, m wè se te mwen menm ki te pi anfòm nan fèt la, ok? Bagay kounye a m p ap fè. So, lòt foto sa ankò, oh my God, m pa konnen menm. Ton sou ton, lontan se konsa m te konn abiye, ton sou ton m te konn abiye, e m te renmen jean anpil anpil. Epi kounye a, m pa mete jean, m pa menm mete jean kounye a, se kolan long mwen mete, bout kolan, wòb, jup, se sa mwen mete. But lè sa, se abiman m sa. Lè sa mwen te nan high school, epi mwen te in love, in love, in love avèk yon nèg. Actually, lè sa, nou ka wè jan mwen chita, m t ap domine de nèg sa anpil, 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 anpil. So, m pran abiman m, favorite abiman m, ton sou ton, jean sou jean, menm bòt mwen se jean. Oh, m te fin wè mò, ok? Ok, men sexy baby. Bon, wè, m pa konn kisa m ta bay pou m ta tounen konsa ankò, e m pa kwè m ap janm ka tounen konsa ankò. Tan pou m ta tounen konsa, m wè se pi gwo mwen ap pi gwo, but wè la, se sexy baby. Men sexy baby. Si nou potko konn sexy baby, men sexy baby. M renmen sa anpil, anpil, anpil. Jan mwen poste sa, ti bwa pye men longè. Epi li sexy. Bon, foto sa menm. Si n ap gade foto sa, n ap wè lonbrit mwen te pèse, mwen te ap viv teenager. Lè sa se te teenager m te ye, mwen t ap viv teenager. Mwen pa t genyen pyès responsablite ke tèt mwen. Menm manman m pafwa m konn neglije voye kòb ba li pou m ka fè sexy m. Ooh! Sexy baby. Èske nou ka di m m pa t sexy? Kiyès nan nou ki ka di m pa t sexy la? Bèl foto. Mwen te sexy anpil, anpil, anpil. Wow, m pa konn kisa m ta fè ankò. M santi m ta leve kouri, kenbe de wòch nan men m pou m di, "Oh Bondye, fè m tounen konsa ankò, fè m tounen konsa ankò." Se konsa m santi m ta ye. Nou pa wè ti bwa men m la, ti bwa pye m, ti kò m te tou piti anpil, anpil, anpil. E anpil moun te konn ap rele mwen Chinese, Ayisyèn, e Chinese, ti Chinese la. Tankou kote mwen te soti lakay mwen, m te gen yon pil jenn gason ki te konn ap rele m ti Ayisyèn Chinese la. Paske zye m chire, epi m te piti, piti, piti anpil. Mwen m pa konnen kote fòm mwen soti, li blou on sèl kou depi lè m fin fè timoun. But m te panse m pa t ap janm gwo pou, gade, gade kijan m te ye la. M panse m pa t ap janm gwo vre. Bon, bon, bon. Foto sa nou wè m avèk bikini sou mwen. Anndan chanm mwen, kenbe lanp mwen pou m ap poste pou m fè foto an. E nou kapab wè, m pa t konn nan shave anba bra lontan, paske bagay sa pa t alamòd, ok? Bagay sa pa t alamòd, m pa t konn shave, m just mete rad sou mwen, leve, mete rad sou mwen, epi, bon, kounye a la, m pa santi m alèz si m pa shave anba bra m. So, foto sa, nan tout foto m kapab di nou vrèman, la m te kòmanse pran pwa. E sa k fè m te kòmanse pran pwa nan foto sa, se paske mwen te konn manje anpil, anpil, anpil spaghetti, epi mwen te konn fè ji spaghetti an, e mwen te konn mete on pil lèt, epi te gen yon poud pwoteyin, mwen te konn mete ladan ankò pou m te ka vin gwo. Chak jou m konn ap priye Bondye pou m kapab vin gwo. Epi, lè vrèman, mwen fin fè pitit, mwen vin gwo, m pa vle gwosè a ankò. Ok, lòt foto sa a, nou kapab wè mwen nan mitan pyebwa. Mwen te renmen pyebwa anpil, anpil, anpil lè mwen te timoun. M konn ap monte pyebwa al tann rad anlè do kay, san nechèl, san anyen. M just pase pye m floup sou do bathroom nan, epi sa w tande a, mwen anndan an lontan, paske nou konnen bathroom Ayiti yo, se just deyò yo ye, kole kay lan. M just pase pye m floup la, epi sa w tande a, m anlè do kay la. Pafwa, yo konn ap chèche m anlè do kay la, lè m anlè do kay la, yo pa konnen. Lè te gen de pye zanmann, m monte do kay la sou pye zanmann yo. Ah, tèt chaje nèt! Ti foto sa a, nou wè m bò kot yon dlo, sa se yon lanmè, e bò kote yon building. Lè sa a, m te gen yon mennaj ki te Florida, m te konn ale Florida chak 2 semèn, chak 2 wikenn, mwen te konn al pase l ansanm avèk mennaj mwen. E lè sa a, m te konn ap kale kò m anpil, m te renmen dlo. M toujou ale bò dlo, menm ke m p ap rantre ladan l paske m pa konn naje, m pè dlo anpil, men m toujou vle rete bò kot dlo an. So, depi mwen al jwenn li, li konnen pou l mennen m bò kot dlo a. Epi jou sa a, m deside, m di fè foto pou mwen. Epi vrèman vre, nou fè foto a. Men foto m, foto sa yo, m ap genyen yo la pou tout tan, paske mwen renmen yo, e mwen te piti piti anpil anpil, which mwen pa t renmen nan moman m te piti konsa, men kounye a la, mwen jan m ye an la, mwen wish mwen te kapab tounen back jan w ap gade foto sa yo la. Lavi sa se konsa li ye, ou pa janm vle genyen bagay lan, lè bagay la se pa w li ye. Lè se pa w li ye, yo toujou vle yon lòt jan. Tankou moun ki pa gen cheve, yo toujou vle cheve. E moun ki gen cheve pa vle cheve. So, se konsa. Ok, foto sa, mwen te gen yon zanmi m ansanm avèk mwen, li te avèk mennaj li, nou t ap kondi al Florida. Epi mwen tèlman fatige, m fè yo kanpe. Epi mwen menm, m renmen fè foto anpil. M pa konn konbyen foto. foto m genyen nan lavi pa m. M renmen fè foto anpil, anpil. M kanpe, m di, gade, li lè pou m fè foto, ban m detire pye m, men nou kapab wè figi m vrèman, vrèman fatige. M te fatige anpil, anpil, anpil. Epi m just fè foto a. Epi kounye a m gen foto a la pou m pale nou de foto a. Mezanmi wo, ok, ti foto sa, se li menm ki dènye foto, ok, dènye foto m ap montre nou, paske si m pran pou m montre nou foto, videyo sa ap la jiska demen si Dye ve. E fòk mwen fini videyo a. So, foto sa nou wè n ap gade an la, stil sa se yon stil m te renmen pran anpil, anpil, jean avèk yon ti tèt mayo, oubyen yon ti tèt chemiz. Lè fini, si chemiz lan koulè sa, fò sa k nan pye m nan menm koulè an tou. M te vrèman, vrèman yon moun ki te konplekse anpil. Epi m toujou jan m te ye an. Kote nou wè m koupi la, m pa konn si te poupou m t ap poupou oubyen si te pipi m t ap pipi. M pa konn sa k t ap pase nan tèt mwen la. Epi m just koupi atè a, m di fè foto m. M pa menm sonje ki moun ki te fè foto sa yo menm, menm, menm. But sèlman sa, m gen foto sa yo kounye a pou m kab griyen dan sou yo. Lè m wè foto yo, se pa de griyen m pa griyen dan m. M ta swete nou enjoy videyo sa, menm jan mwen enjoy videyo a. Yes, se sexy baby. Nan tout foto yo, nou wè kijan, yes, mwen byen kanpe, mwen sexy. Pou tan sa, ok? Pa bliye, pataje videyo yo, like videyo yo, e abòne sou chanèl la si w poko abòne. Se ti tan sa m te vle pase ansanm avèk nou jodi an. M ta swete nou renmen ti tan an e n a wè yon lòt lè.